Maten an, mwen salye tout moun trè fò dans le nom précieux de Jésus de Nazareth. Mwen salye chak oditè, oditris. Mwen salye chak sèvitè Bondye yo, sèvant Bondye yo, trè fò maten an, nan non presye Jezikri de Nazarèt k ap renye pou toutan. Mwen espere ke Senyè a te pran swen w, li te kouvri w, li te fè w pase yon trè bèl moman. Yon moman de gras, yon moman de santifikasyon, yon moman de viktwa. Mwen espere pandan ke w t al kouche, se gras a prezans Jewova ki fè ou reveye. Mwen salye prezans Bondye trè fò nan sans sa a nan lavi w. Frè m ak sè m, maten an, mwen pase sou ministè de konba pou m vin salye tout frè e sè, tout zanmi konpatriyòt ministè de konba yo. Chak moun ki sipòte ministè de konba avèk yon grenn abòne, maten an mwen vin di w mèsi, chapo ba devan ou. E san ou menm, ministè de konba pa t ap kote l ye a. San sipò ou, ministè de konba pa t ap kapab avanse. Men se gras a ou menm ou asepte pou sipòte ministè de konba ki fè nou kote nou ye a. Ou menm ki toujou pataje ministè de konba, ki toujou fè yon kòmantè, ki toujou bay yon grenn abòne, ki toujou like videyo ministè de konba yo, Bondye beni w frè m ak sè m. Sa ke m vin di w maten an, kontinye ède travay la avanse. Kontinye ède travay la rive jiskobou. Mwen konte sou sipò w. E mwen menm, n ap ede w priye. Nou devan twòn nan, n ap entèsede pou ou. Lè n ap priye, nou priye pou tout moun k ap sipòte ministè de konba yo. Kèlkeswa peyi ou ye, w ap sipòte ministè de konba, nou priye. Ou menm ki bay yon pataj andan ministè de konba, nou priye pou moun k ap pataje. Nou priye pou moun k ap fè kòmantè. Nou priye pou moun tou, lè yo wè ministè de konba, yo pa vle abòne, yo pa vle pataje, sa se desizyon pa yo. Nou priye pou ou tou. E nou kwè ke Bondye ap beni nou an abondans, l ap kache nou, l ap kouvri nou trè fò. Maten an, m santi m fyè pou m te vin salye w maten an, pou m te vin di w mèsi paske ou sipòte travay sa a. M pa gen lò ni dyaman m kapab ofri w, men sèlman m kapab ede ou nan lapriyè. E kèlkeswa dosye w genyen, nou kapab ede w nan lapriyè. M ap di w yon bagay maten an, Lafwa pa m konekte avèk lafwa pa ou, gen anpil mirak ki kapab fèt. Gen.